M ap salye tout moun, se Ketty ki rantre lakay ou jodi a. Jodi a m ap fè yon ti pale nou de dismenore, kisa w ka fè lè w gen dismenore. Premye bagay m ap di nou, se kisa ki dismenore. Dismenore a, se doulè ke fi a genyen lè li gen règ. Lè fi a di w li gen yon gwo vant fè mal, lè l gen règ, se sa nou rele dismenore a nan tèm medikal nan. Gen dismenore primè, gen dismenore segondè. Dismenore primè nan, se yon pwosesis nòmal règ ke fi a genyen, ki pa twò grav. Le pi souvan, dismenore sa parèt nan fen adolesans, debi 20 tan. Gen dismenore segondè. Dismenore sa se doulè ki lye avèk twoub jinekolojik. Le pli souvan doulè sa a kalme avèk medikaman ke doktè w preskri w oubyen operasyon. Doulè dismenore segondè sa a parèt le pli souvan nan laj adilt yon fi. Gen kèk bagay ou ka fè pou kalme doulè, se pa nenpòt doulè non, doulè dismenore primè nan. Ou, pandan w lakay ou, ou ka bouyi fèy kamomi. M panse tout moun konnen fèy kamomi. Nenpòt machann fèy ka ba w kamomi. Ou bouyi fèy kamomi, l ap ede w kalme doulè a. Twòp sèl. Sa a se bagay ou ka fè pou kalme doulè dismenore primè nan. Men dismenore segondè nan, sa se bagay ki pou regle kay doktè. Pa bliye tout fi sipoze wè jinekològ. Depi w kòmanse, depi w gen, kòmanse gen règ, ou kòmanse gen doulè, fòk ou mete doktè w okouran. Paske ou pa ka konnen si se doulè, alò si se dismenore primè ou gen oubyen dismenore segondè, fòk doktè w wè w, fòk ou vizite doktè w pou ka idantifye ki doulè w genyen, paske tout doulè pa doulè règ vrèman. Gen dwa gen lòt pwoblèm ke doktè w sipoze wè epi pou l trete sa pou ou avan l twò ta. Ok, se te sa m te vin fè yon ti pale jodi an de dismenore. Pa bliye abòne chanèl YouTube mwen Ketty Douyon. Sou Instagram Ketty Douyon. Sou Facebook Ketty Mars Santé pour tous.